Hello, bonjou, tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la, miniature la, nou ka deja wè de kisa m pral pale. Anvan menm ke m antre nan videyo, m mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, ou pap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè, epi pataje. Ye jodi a m pral pale de mete koulè nan cheve. Jodi a m ap pote ti enfòmasyon sa pou nou, pou nou konn kòman pou nou kapab sèvi lè nou mete koulè nan cheve nou. Kisa pou nou fè? Nou apral verifye nan engredyan yo, nou ap gade si l genyen resòsinòl, paske yo sispèk ke se yon gwo pètibatè andokrinyen. Kisa sa li menm li vle di? Sa vle di ke sa li menm li ka nwi sekresyon òmòn kay moun e ki konn bay gwo pwoblèm sante. Se poutèt sa m ap mande w pou w kapab pataje videyo sa pou plis moun kapab jwenn konesans sou sa. E yo konn estime tou ke li kase cheve yo e genyen ki devlope alèji menm jan e avèk dam ke nou wè nan imaj sa la ki pèmèt aske figi l anfle, zye l anfle. Kounye a, kisa resòsinòl la li menm li ye? Resòsinòl la, yo konn itilize l nan pwodui kosmetik yo. Resòsinòl la se yon sibstans ke yo kreye nan laboratwa sou fòm kristo, li kolore an woz sou efè limyè e lè li fonn nan dlo nan asetòn ak etanòl, yo itilize l nan fabrikasyon kòl pou kapab pou bwa, ok, nan fabrikasyon kawotchou etc. Epi yo konn itilize l nan milye kosmetik tou kòm koloran. Tankou nou wè lè fi yo, yo menm yo mete koulè nan cheve yo, yo itilize l nan pwodui pou cheve, paske li pèmèt aske aksyon koloran li menm li pwolonje. Se li ki fè, si w mete yon koulè nan cheve w, lè w ap benyen tout koulè lan li menm li pa prale yon sèl kou. E yo itilize l tou nan lòt pwodui kosmetik tankou parfum, etc. Ok, yo pral kòmanse sispèk ke resòsinòl la li menm aprè ANSES ki se Agence Nationale de Sécurité Sanitaire de Alimentation, de l'Environnement et du Travail, li menm li ta pral konfime dout ki te deja genyen sou resòsinòl la e ke li se yon pètibatè andokrinyen ki danjere, ok, paske sekresyon òmòn lakay moun k ap sèvi a pwodui ki genyen ladan l yo, li pa genyen okenn byenfè, sitou pou po cheve a, paske yo jis itilize l paske li pèmèt aske koulè lan li menm li fè anpil tan. Yo ta vle fè nou kwè ke a yon fèb konsantrasyon nan pwodui kosmetik yo, li pa bay pwoblèm nan sekresyon òmòn yo, men yo vin remake ke li konn bay gwo reyaksyon alèji kòm pa egzanp, ti dam nou ap gade nan imaj la, li te fin mete koulè la nan cheve l epi tout figi l te vin anfle, se lopital ke yo te kouri ansanm avè l. Kite m di w, an 2013, CSSC, ki se Comité Scientifique pour la Sécurité des Consommateurs, li te afime ke rezòsinòl la s on pwisan sansibilizatè e ke OMS, ki se Organisation Mondiale de la Santé, li sispèk ke resòsinòl la li menm li genyen efè sou tiwoyid. Tiwoyid la, kisa ke li menm li ye? Tiwoyid la se yon glann ki nan kou nou ki sekrete òmòn ki bon pou metabolis kò nou, pou kò a li menm li kapab fonksyone. Lè moun nan li menm li gen pwoblèm nan tiwoyid, li konn ba l gwo kou. Nou konn ap mache, nou pa wè moun ki genyen kou yo anfle, kou yo gwo, ok. Yo remake ke li bay moun sa pwoblèm tiwoyid, sitou lakay fanm ki ansent yo. Yon fanm ansent ki mete koulè nan cheve li a koloran a baz rezòsinòl oubyen li sèvi avèk pwodui a baz rezòsinòl, li konn bese nan fonksyònman tiwoyid la, sa ki ka agrave efè nan devlòpman sistèm nève fetis ki nan vant manman an e sekèl sa yo yo menm yo pa ka chanje. E nan kontèks sa, ANSES deklare an me 2020 ke rezòsinòl la s on sibstans ki dwe preokipe komite syantifik la e li pètibe sekresyon òmòn lakay moun pou yo kapab toujou konsidere l kòm pètibatè andokrinyen. Kounye a, ann wè kisa ki rive si li pètibe sekresyon òmòn nan tiwoyid yo. e ki ka abouti. Moun nan li menm li pa gen enèji e moun sa ap fatige anpil, moun nan li menm li ap pran pwa sanl pa konn sa ki fè sa, moun sa li menm li ka manke apeti, batman kè li ka vin ralanti, moun nan li menm li konn depresif, li kapab genyen kranp, kò rèd, koulè nan atikilasyon an, moun sa li menm li ka konstipe, vizaj avèk je moun sa li menm li ka gonfle, po moun nan ka pal e sèch, cheve l tou li menm li kapab sèk. Sik manstriyèl la li menm li ka vin plis regilyè, fi an li menm li ka gen règ ki pi long oubyen li pa wè règ li, vwa li menm li ka grav e li ka anwe, li ka pèdi memwa lakay moun ki aje, li genyen konfizyon e li gen difikilte pou kapab konsantre. E li ka bay gwat, kou moun nan, kou moun nan li menm li vin gwo, kolestewòl moun nan li menm li ka monte. Lakay timoun, li kapab bay menm pwoblèm sa yo. Anplis de sa, li ka fè timoun yo yo menm yo pa byen grandi, molè ki se sa nou rele kokoye an, yo konn gwo, e pèfòmans timoun yo yo menm yo konn bese. Epi tou, li ka bay moun nan li menm li gwat kote tiwoyid la li menm li vin gwo, e kou moun nan ka gwo osi. E yo panse pètibe lòt òmòn tankou estewojèn lakay medam yo ki kapab bay gwo pwoblèm nan sik manstriyèl yo, toujou gen yon konba kont li, men anpil peyi pou rezon ekonomik yo pa vle aksèpte kòm pètibatè andokrinyen paske mache kosmetik la li menm li gen yon bon ti kòb ladan l. M espere ke videyo sa te ede nou mes amours, pa bliye si n poko abòne avè chanèl la, abòne avè chanèl la nou pap regrèt, pa bliye like kite kòmantè, pataje epi nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!.